libere. Si pa gen lòt pwoblèm ke yon pwoblèm dòd espirityèl. Paske chak moun ap di bagay pa yo epi tout moun bwouye. Kesyon lang kreyòl la avan ke nou kòmanse, nou ekri tout enstans nan peyi a, prezidan repiblik la, nou ekri tout enstans nèt nan peyi a, CSPJ, tout moun, nou mande yo pou fè aplikasyon lang nan nan tout tribinal yo. E se sa k fè ke n ap salye youn nan manm Karayib FM yo, ke se yon jèn gason ki rele Marc Gerson Philistin. Lè l vin nan tribinal la, misye wè ke m ap pran syèj an kreyòl. Wi. Paske tout òdonans mwen nèt se an kreyòl mwen yo. Tout òdonans nèt. Misye ap genyen yo, l ap gen yo sou pye pou l bay radyo a li. Pou n konprann ke lè yon moun ap pale, se pa pale sèlman non, fò w aplike l. E se sa k fè jounen jodi a ou wè tout jèn gason kounye a nèg la kanpe, se nan radyo l ap pale. Tout jistis la fèt nan radyo. Youn nan bagay m ap entèveni pou m di. Se radyo, radyo yo. Yo toujou ap di radyo se katriyèm pouvwa, radyo katriyèm pouvwa. M ap di radyo c'est le pouvoir. Paske se li k mennen lapawòl ale lwen. Paske la parole est Dieu. Au commencement était la parole, mais au finissement c'est la prophétie. Aktyèlman n ap viv pwofesi a la. Poukisa? Paske tout sa n t ap di yo, n ap viv yo. Jounen jodi a, pou m tande ke on moun di m ke pou sa k ap pase la a, se yon bagay ki grav, paske on jij kasasyon, ou pa konprann? Kisa sa vle di? Ou met nan tèt ou on polisye ta wè on jij pou l arete l? Premye bagay pou mete nan tèt nou, tande byen, sa k ap fèt la l pi gran ke nou. M ap di jounen jodi a, m ap di l sou platfòm Preswabite a, sou non pa Mal Duniel.